Literati, ni anpil lirik dwòl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kò m an vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Oh, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Oh, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Oh, sa plis ke love. M pa gen dyaman, m pa gen lò pou m ba ou. Men se sa k pi chè a se kè m. Mwen prè pou m ba ou. Ebyen, n ap swiv. E se pou la premye fwa ke m kwaze yon moun k ap domine lespri m. E depi m fin kwaze avè w la cheri, se sèl ou menm ki pran lespri m. Men mwen menm tou. Se vre boo. Wi. Men m renmen w Techou. Vrèman wi. Wi Techou. Mwen prè pou m ba w kè m Techou. Èske ou prè pou w mennen l? Wi Obi, men m renmen w tou. Pou m byen touche, m ka pa gen lò a dyaman pou m ba ou. Men, m pral fè w yon sipriz cheri. Vrèman? Yeah. Ebyen, m ap tann ou wi Obi. M ap mande w ti sèl cheri, fò w fèmen je w. Tou piti. Sa plis ke love. Oh, sa plis ke love. Yeah, sa plis ke love. Oh, sa plis ke love. Yeah, sa plis ke love. Ou se tout sa m bezwen. Ou se tout sa k fè m byen. Ou se tout sa m fè Depi yon moun di ke l renmen w, fò w pa jwe a santiman. Ou son ti jwe ke m choke. Ou kwè w renmen m vre? Wi cheri. Mwen jalou pou lapli. Lè mwen l tonbe sou kolin. Paske l rive kot mwen pa t janm rive. O wi, mwen jalou pou lapli. Mwen jalou lè mwen fanm. Pou jan l flote anba jipon. Jan l vante nan mitan lonbraj ou. O wi, mwen jalou menm. Yo, m pa p manti papa. La m santi m kòmanse m santi yon lòt jan papa. Sa di se genlè bòs ansanm avèk Obidji k ap byen fè l nan moman an. M pa ka pral wè nan fanm papa, ou konn sa m di w la papa. Monchè sa w di a se yon reyalite wi papa. Sof ke men. Ou konn se konsa bagay yo ye. Se nou rantre nan baz la. Gen la Obidji. Se pandan m sou wout la, y ap bay ti kou, ki mirak ti kou pa la. Monchè bòs la fon vire la. M pa konn si se kay madanm li la. Se n ap di de madanm nan mesye, m vle di nou sa mesye. Sa se fanm ki posede kè m nan. E p ap gen lòt ankò, se sèl li k ap posede m. Ou mèt kwè nan sa m di nou. Kòman sa? Se ou k di nou la, pwoblèm n ap pran nan se Sa se tout zanmi, se zanmi ke m genyen. Sèl moun ou pa wè la, se sèl bòs mwen an. M vle prezante w misye, se grenn vant mwen. Anbyans. Anchante, Techou. Nèg ki pap pale m mal cheri. Chenel. Anchante, Techou. Anben ok mesye pou m byen di nou mesye, m pap ka ret konsa avè nou, paske m a madanm mwen, m pa fouti mache a madanm mwen mesye. Yo, ou pa tande mizik la dèyè a, m kwè m ap fon rive dèyè a papa. Ou mèt ale frè m. Ok, ok. Mwen m ap pale a madanm mwen. Hey! Sa w di m la? Men e tout bon! Tenten! Misye gentan vin la, misye ap grandi la fòn sispann li papa. Ou konn sa m di w papa. Monchè gade, ou konn sa k pase? Nou p ap fè tankou nèg yo. Ou konn sa m di w la, n ap kontinye a etid nou menm paske nou sot andeyò byen se vre. Bòs la vin avè nou nan lavil la la menm, sof ke yon sèl bagay nou bezwen fè lavil la menm. Degaje met etid nan nou menm epi jis aprè nou n ap fè bagay nou prepare yon bon avni menm. Men se sa m ap di w menm. Pandansetan ou. Monchè men, sa k te pi difisil la, bòs la fè l pou nou. Se mete nou lavil la, men degaje nou chache bras. K ap Trape la pa lòt monchè ògàn ankò. Kiyès k ap viv nan mond sa wa di m ki pa gen youn nan yo? Nan kat medam nan chak mezon ògàn gen youn nan yo. Tande m ògàn ankò, devan w m pap janm antò. Mande pi kreten nan kanton an l ap di w ògàn nan fò. Lè w fin gade m la tèt o pye w ap di m pa gwo m s on senp ti bagay. Yon sa fè blòdè kriye san l pa koze ak yon senp ti babay. Bagay sa fè tole fè m kole nan kanton an fanm pa vle zanman. Chak jou nan ba anba l ap pale mal lè pou l manje fò l krase zanman. Pa t tchòle alepòk, epòk sa m te gen flo pou m te wa rapè. Ògàn s on senp pèsòn men l gen flo nan li menm pou l pwodui 3 rapè. 3 rapè sou lekòl, tafya pa ka fè l sou lekòl. Pou chay la.